Pastè, ou genlè pa bon non, pastè. Djak la, pa bon menm non. Pa sèl ou menm non, pastè. Jounen an pa bon pou nou menm non, Djak la. Depi maten, depi maten, men n ap mache konsa, konsa. Tout bòdè fò ke n jwenn anyen pa tonbe non. Ditou non, men. Gade yon bèt mòn anba. Kèt, kal ki tonbe. Nèg sa pran saj wi. A pral depan tou, pastè, a pral depan. N ap tcheke misye. Kòm se Bondye ki voye nou, men, kote l voye nou prale. Wi. Misye te mèt se yon lougawou. Nou prale, nou prale. Bondye, Bondye, Jezi. Dakò. Bonswa, sèvitè. Sèvitè? Yo, yon badman m ye tjou. W ap di m sèvitè la. Sèvitè nan restoran m ye la. Ou konnen, ou konnen. Bonswa, badman. Yeah, a gen tjou. Bon, ou konnen se Ayisyen avèk Ayisyen, mwen menm, mwen se pastè Ivo, akonpanye de Jack Papou. Depi maten n pa pran anyen la, an bon kreyòl. Badman. Men m konnen seri badman pami nou ki double sa yo, se nèg yo k saj anpil. Kidonk nou pa pran anyen, anyen depi maten. Ou pa pran anyen menn, ou ap pran bagay avè m menn. Men gade sa w ka fè moun nan. Sa m te genyen an, vòlè pran l. Yo, ba w alimèt menn. Pa konn pran sa yo, grangou m grangou tjou. Ou grangou menn. Grangou. Yo, anben pa gen pwoblèm non menn. An nou pa nèg bò isit? Nou pa nèg bò isit. Nou soti jis Lèziwa. Ok. Vòlè pran tout sa k te sou nou. Depi maten nan lari a, anyen nou pa manje. Men n ap bay levanjil la. Nou rive nan dènye moman la, nou pa ka sipòte ankò. M konnen fanmi nou ki doubi sa yo. Nou genlè delivre wi pastè. Non, nou delivre. Nou nèg saj. Nèg saj monchè. Fanmi nou ki doubi sa yo. Mesye, Jezi voye w. Li voye w anlè w prale. Jack la ou grangou, ou grangou, ou pe pale toujou? An Jezi voye w anlè w prale, li voye w atè w prale, ou prale. Mesye, non pa gen pwoblèm, m pral ban nou manje mesye. Saj, saj brother. Yo G, ouvè pòt machin nan mèt chita tann mwen la tchou. Se Jack Papou. Yo, ki Jack Papou sa? M di w tchou man, ba ou. Nèg andeyò, yo tchou, ouvri pòt la man. Fè konsa la man. E chofè n ye mesye, ouvè pòt machin nan dèyè mesye pou m still gen kontwòl nou mesye, ap fè konsa la. Pa n ap fè kaka la man. Oh. Yo m ap vini man. Relax man. E pa manje n bezwen man. Relax man. Yo vin pale w tchou, ou menm. Mwen sèvitè. Sa sa ye la man? Ay bib ou? Yeah, bib mwen. Ya, ban m wè. Prete m non. Ban m lous ou m ladan. Ban mwen monchè. Pa fè sa monchè. Ah, alò, yo, w avèk yon diksyonè w ap ba moun manti nan lari a brother. E pa vre? E pa vre tchou? Ale, m ap vini man. M ap ban n manje man. Epi nou menm n ap kritike m la, m ap trip, m ap bay, n ap kritike m. Pastè, pastè. Wi, Jaka. Pastè. Ba mare nan men la, pastè. Sa k pase? Misye gentan wè diksyonè ak nan men la, papa. M te di w pa vin avè l. E ou k te ban mwen, pastè. Men, nou pa ka ret la non, badman sa ka vini avè nou. Ah, jan m wè la, pastè, fò n achte pye m. Kaka diksyonè nan men yo la. Nèg yo genlè konnen sa m ap fimen an la genlè pou jwèt m pran l. E pou jwèt m pran l, ap vin blofe moun la men. Yon kaka nèg non men. Sa e pa pou bèl twal m pote l non. Pastè. Pastè. Oh, depi n rat. Ouh, pastè. Ouh. Pastè, ann ale tande papa. Pawòl Bondye pa gen grimas ladan l tande pastè.